Shit, man! Oh, sa va anndan? Sa misye gen la? Sa misye gen la? Nou gen kot misye. Yo, yo. Mafya. Sa w gen la men? Sa w gen la men? Kaka, ban m fon ti chita kote w la. Yo, sa w genyen men? Sa k pase? Yo, tonnè boule m, men, e fanm ayisyèn ki pi mal sou latè, men. Oh, sa k pase? Sa k pase? Di non, men, sa k pase la? Wè bagay ki rele lanmou an, tonnè kraze m, mesye, m ba la. Ah, misye toujou ap ranse. Misye toujou ap ranse. Yo, pale avè nou, madanm ou kite w, men. Sa k pase? Pito li kite manzè te kite m. Men sa k pase? Pale, pale, men. Talè a, men, m al kay manzè a, baz. Kounya lè m rive, gon videyo k fèk lage sou Kafe Kreyòl la, nèg yo t ap ekri m yo di m sa, telefòn mwen an pa t gen nèt, kounya m pran telefòn manzè a pou m al gad videyo a men. Sa k pase aprè? Lè m fè antre nan WhatsApp m al gade, m al gad ti mesaj m konn ekri a manzè bagay kòmsi nan yon sans. Lè m gade menn ki non manzè met mwen menn, machann pwazon rat la menn.